Ou pa konn tande yo di w konsa ke manman pitit, manman a papa pitit pa janm kite. Si moun nan tèlman bon moun, Miami Boy son. Si moun nan tèlman bon moun, li wè l ap ede moun deyò. Imajine w, l ap ede moun deyò, ou menm ki se manman pitit li pou l ta wè ke san l pa gen anyen avè w, pou l abandone w, l kite w nan wout la pou kont ou. Men on papa ki responsab, nòmalman, depi w te gentan gen pitit ak on moun, ou sipoze pran responsablite. Li menm li ale, li ale, gade, misye ale kote k pi wo a. Pandansetan li di w, ou ka pran nèg, pandan l avè l la, pandan yo ansanm nan baz. Bagay m pa ta di w. Pase wè, e avan m ap pale, pase m pa renmen pale, gen de bagay m p ap pale. Pandan yo ansanm, pandan yo pa ansanm nan y ap fonksyone, l ap fè tout bagay sa yo pou manzè. Li fè kò manzè, li mete manzè update, li retire l Ayiti, li mete l Sendomeng. Li di l sa, ou pran nèg ou vle. Pandan l avè l la, zanmi. Talè, pandan l ap depanse konsa, li ba l aksè pou l pran nèg li vle. Manzè pran nèg li vle, manzè soti nan date. Gon non m pa t ap site, manzè soti a Fabrice. Ki Fabrice? Tout pandan. Ki Fabrice? Kòman ki Fabrice? Paske si w di Fabrice. Fabrice, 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 wi. Fabrice, Fabrice, Fabrice. Fabrice, Fabrice, Fabrice. Oh shit, Fabrice kraze. Gon lòt moun ankò ke m chwazi. Pa site. Paske m konnen gen de bagay. Baz, si w ap pale, si w ap ban m yon bagay, ban mwen l nèt. So, sa vle di pou m montre w ke tout pandan mwen menm mwen nan relasyon avèk Miami Boy. Atche konnen li pa nan relasyon. M konn la lè apèl yo konn fèt. Okontrè m konn di mete l sou spikè. Pou tande. Paske tout lè sa, ou konnen tout lè sa, misye still ap okipe manzè. M confuse. Se paske lè misye vin pale avè m, li di m, yo, m just son moun ki renmen ede. Manman, se manman pitit mwen. Se pa pou di w yon moun mwen gen yon relasyon, li konn sa. Li di ou vle m pwouve w sa? Sa e lè mwen menm mwen bay, m vle bay relasyon an vag. Li di wè m, ou vle m pwouve w sa? Li montre m mesaj m pa kwè. Kote li di m konnen m pa avè w. Li di m konnen mwen m avè w nou pa avè, depi lè nou fin akouche m konnen m pa avè w. But mwen menm tout sa w di m fè m ap fè. Ou te mèt te di m manje kaka, m ap manje kaka. Oh. Bagay, tande bout ke di m mantan. M pa konn sè. E kwè l di, e kwè l di konsa, e fòse yo fòse l. A fout! Non mwen menm, sa m konnen, w ap esplike. Ach, tande, tande cheri a, tande, tande, tande. Mwen menm, w ap esplike m yon bagay ke m pa okouran de li a 100%. That's why m pa vle pale, paske si m al pale. Sa m tande yo, pa ou pale twò fò. Gen moun ki renmen Si m al pale, fò m ka di tout sa m di yo la, but m pa vle fè manzè parèt lèd. Ou konn poutèt kisa? Yo gon timoun ansanm. Yeah, kanmenm fòk gon pwoteksyon. Fòk gon pwoteksyon. Paske wè menm timoun, kan il s'agit de timoun, m trè like, wè menm Non, timoun nan pa okouran de anyen. Timoun rete timoun. Inosan li ye. Paske si m al di de seri de bagay, m santi like, pandansetan, mwen se bèlmè timoun nan, kounye a pou l ap grandi, epi pou l tande jan m t ap pale, you know. That's why m pa vle di l anyen. M pa wè mwen menm k ap joure manzè. M pa wè mwen menm k ap di, you know what, ou te sesi, ou te sela, ou te this, ou te that. Pandansetan m ap viv avèk pitit ou. Men manzè pa wè l konsa, manzè jwe tout ti vis avè m. Manzè tout ti vis. Manzè pa fè rezèv, non? Manzè tout ti vis avè m, baz. Pandansetan, ou konn sa k tiye m nan? Tout sa yo, ou pa t konnen si se te mwen menm. Li pa t konnen si se te mwen menm ki manaj Ki lè l vin dekouvri se ou? Lè l vin dekouvri sou mwen. Mwen, m konnen mwen. Ou konnen. Ou konn baz. Kisa w fè? Manzè on fo baz. Mwen manzè. Di, ou pap kite?